Yo, bòs mwen. Oh, sa k gen, chèf? Sa k gen la? Poze, man. Ou poze? Ah, man, ou pa lè, man. Ou pa gen lè menm, man. Monchè, baz mwen, sa k pase, se pa fòt mwen, man. Ou konnen m te sou wout la pandan ke ou te rele m nan. Kounye a la, m te gen yon lòt bagay m ta pral regle bagay sa yo, epi se zafè m pa t poko rive sou ou la. Non, aprè sa, sa k gen pou mwen la? Enben, apa nou poze. M konnen depi ou rele m la, tout bagay sanse ok. Tout bagay ok, man. Men fò w veye, man, paske zòn sa se yon zòn ki lapolis renmen vire ladan, ou wè sa m di w la, man. Enben. Apre sa, tout bagay la, man. Ou wè m te rele w depi avan, m te di w tout bagay ap fèt, tout bagay la, ou wè sa m di w la, man. Enben, lage bagay sou mwen non. Enben, pa enkyete non, man. M ap kòmanse pa ba w yon bagay pou fonksyone avan, epi aprè rès bagay yo dèyè, ou wè sa m di w la. Enben, m ap tann. Sa e metal pa m li ye, ou konprann, m pral jere w pa w menm. Oh! Ah wè. Ou di bagay yo edan li ye, ou wè sa m di w la, menm. Ben gen bagay. Ben gen bagay. Ah wè. Ok. Apre sa, bagay yo, patnè m, se kwit cho l kwit. Met grenn nan mouda w, fè nou antre kò ou menm pou w ka manje ou menm. Men pa gen pwoblèm non. Jisteman, m ap met may epi tout sa k genyen epi m ap fè w konnen. Enben ok, chèf. Tout sa k genyen m ap fè w konnen. Non, brase lari, pa gen pwoblèm. Epi sa k genyen epi danban. E sa l ye wi, bòs mwen. Pa gen cho. Ok, tèt frèt.